te toujou ap di nou fè atansyon a Pè Jojo, Pè Jojo fou. Kounye a la, nou resi ban m rezon. Lè Biden ki marye a yon fanm tou prè m nan la, pandan misye chita nan salon l ap gade tele, madanm ni anndan, papa pitit li vin kote l. Pandan misye chita nan salon papa pitit la antre nan chanm nan al kote fanm nan. Misye fè nenpòt 2 zèdtan avan l sòti wi. Oh oh, bagay k ap rive Pè Jojo toutan monchè. Tande son polisye kap kraze madan pè jojo. E konsa l fou a wi son polisye kap kraze madan. Ayy polisye a pran 2 kabès wi. Polisye a pran 2 nonn nan epi polisye ap kraze madanm li. Kòman nan kay 1 milyon dola pou timoun yo ap di w se ou k pou pwòpte zèb, se ou k pou fè sesi, nan kay 1 milyon dola w fin achte a. Mwen poko menm sa menm. Timoun yo fè yon team, yo di yap fè m kite kay la. Ti Samedi achte yon gwo chen. Lè yo pa lache an chen an tande, lè m pa lache an chen an tupe m. Ah timoun yo ki fè sa, timoun yo ki achte yon gwo chen. Gwo chen. Lè yo pa lache an chen an tande. Mwen menm lè m di chen an, go back, chen an tupe m, chen an pran lim li, l al fè zong li. Koze k gen isi? Ti John, Ti John, lage kamera a! M te toujou ap di nou fè atansyon a Pè Jojo, Pè Jojo fou. Kounye a la, nou resi ban m rezon. Men se nan sant ke l ye la, nan bagay moun fou e la l fèmen. Sa vin nan tèt mwen la, m tou di nou l, pou m moutre nou m pa janm di yon bagay sou entènèt pou n panse se blag ke li. E lòt moun ke n gen pou n jwenn la, se ti kolòn ke n gen pou n jwenn tou, yon lòt moun fou ankò ki poko konnen si l fou. Sa vle di, sa vle di, sa vle di madanm ou fèmen w nan sikatri la? Yes. Kounya nan, lè l fèmen m nan sikatri, li òdone pou yo pa ban m telefòn, m pa gen pwoblèm. Men gon yon telefòn la, li òdone pou yo pa ban m anyen. E mwen k pote w moun bò isi yo pito. Ou pa konnen. Epi sa k tiye m nan, m gon telefòn m pa janm sòti avè l, se sa m di, ki se telefòn m konn fè live TikTok nan chanm mwen an. Li chanje l. Lè polis yo ap vin al, lè m di m pa pral lopital, paske e grafwen m grafwen lè w ap nan pye. M di m pa pral lopital, m ap pase vazlin ladan l. Li di m non fò m al lopital. Li egzije m rele polis tout bagay. Li menm a DJ Nasty. Kounye a sa k pase? Polis reyisi arete m pou m al lopital. Ou konn sa l fè? Li chanje telefòn nan, li pran telefòn mwen konn fè live la ki pa gen okenn nimewo sou li, ki pa konekte, ki sèlman konekte sou wifi. Li kenbe telefòn mwen gen kontak sou li a. Humiliation. Quelle humiliation! Quelle humiliation! E li pa janm rele m, li kite yon nòt nan bagay la, nan dosye mwen, li di depi e pa li k vin chèche m, kenbe m la. Oh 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 ah kòmsi tout sa ap gen la ann avanse. E menm nou menm Ayisyen ki te konn peye Pè Jojo pou l detwi lòt moun, joure lòt moun, antre nan vi moun, nan vi pitit moun. E nou Ayisyen ki te konn peye l. Pè Jojo pa t fou non, li pa t nik monte konsa sou entènèt l ap antre nan vi prive moun non. Apa jounen jodi a ou wè kote ou wè kote l ye? 4 jou yo fèmen l on kote. Efektivman wi sa gen yon pakèt reyalite. E sa m toujou ap di chak jou a wi. On nèg ki gen kat de kredi l, ki fè tout sa l kapab pou on fanm gade jounen jodi a gade kote l ye. Aprè lè fanm nan fin use li ak tout pitit li gad kote l ye. Menm jan demen maten sa rive Mendel, se menm sa nou pral di pou Mendel tou. Rele Mendel on konba twòp pou nou, nou peye l 1000 dola, nou peye l 1500 dola, nou peye l 800 dola pou l joure moun pou nou. Vòlè konfime. Wi, son kou. Patnè Biden ki marye a yon fanm tou prè m nan la. Pandan misye chita nan salon l ap gade tele, madanm ni anndan, papa pitit li vin kote l. Pandan misye chita nan salon papa pitit la antre nan chanm nan al kote fanm nan. Misye fè nenpòt 2 zèdtan avan l sòti wi. Oh oh, bagay k ap rive Pè Jojo toutan monchè. Toutan. Kote m te ka nan kaka konsa? Si bagay sa, si Pè Jojo mouri jodi a, e bagay sa k pou rive Pè Jojo. Pè Jojo wè k fou la, e menm bagay sa k fè Pè Jojo fou. Chantal tout jounen la, polisye ap vin manje gran lam de pwason anndan kay la. Pè Jojo chita nan salon remòt kontwòl li nan men l ak televizyon. Eske nou wè koze mesye? Polisye ap Nan figi m nan. Oh oh! Si w wè Pè Jojo fou jodi a menm bagay sa k fè Pè Jojo fou, Chantal pa bezwen ap vin rele polis pou Pè Jojo, pou di Pè Jojo fou. E Chantal ki fè Pè Jojo fou. Anndan kay la la zanmi. Nèg ap vini, vin manje wi e pa jodi a Pè Jojo fou. E menm bagay sa k sikatrize nèg la. Fè nèg la vin varye tèt li eklate. On bagay, son bagay terib wi sa wi John. Pa gen nèg kap pran bagay sa yo nan men. E menm bagay sa k fè Pè Jojo fou jodi a la nan lari ap mache konsa. Li pa vre, Pè Jojo, yo mete Pè Jojo nan eta sa li nan manke moun dega antre nan vi pitit moun baz. Ah, ou pa ta believe that? Yon menm gen bagay kap pase w tou nan isi peyi sa ou pa ka reyaji. Gason ayisyen w ye, ou pa pran nenpòt kaka nan men fanm. Si se nan peyi w konn sa w tap fè. Ou tap bay fanm nan de twa kout pwen, tout bagay tap fini. Sa ap gonfle anndan w, ou pa ka bat fanm sa. Ou pa ka ba l kou, ou pa ka touche l, ou pa ka manyen l. Sa ap eklate anndan w, ou ka fou zanmi m. Nou menm gason ayisyen fò n bay ti tak nou. Vòlè konfime. Èske w konnen Chantal renmen Pè Jojo anpil? Apre Chantal pou ki ta asepte Rete a Pè Jojo pa bal divòs li kap dil tout vye betiz sa sou yon rezo ap dil bouda santi sou yon rezo ou panse sil pat renmen Pè Jojo oswa sil pat gen konsyans kote Pè Jojo sòti ansanm avèl ou panse ki fanm ki tap asepte yon bagay konsa. Ah wap byen pale. Wap byen pale la. Fò korije li sil pat gen konsyans. Ebyen se Pè Jojo. Men si gen kote Pè Jojo sòti avèl kote ki sakrifis Pè Jojo fè pou li ki ou konnen manzè son bon fanm li ye non. Kote w te ye sou rezo a lè Pè Jojo te konn ap pale w menm de Chantal sa? Ou pat la? Lè Pè Jojo di lè l antre l jwenn Chantal, se pas nèg yo te konn ap fè avèk Chantal tankou se yon balon. Pè Jojo di se nou gwoup rasta pou l jwè Chantal. Retounen nan kò John. Pè Jojo di se nou gwoup rasta pou l jwè Chantal. Ou genlè pa konn tande istwa sa. Reginald plimen, sa plimen, sa plimen, polisye a plimen, epi lè l gade yo fè l pas pou li, li di mesye kè m fè m mal. Ban m retire malerèz la nan bagay sa. Ede chantè pale. Ou tande son polisye kap kraze madan pè jojo. E pou sa l fou a wi son polisye kap kraze madan. Ayy polisye a fè 2 kabès wi. Polisye a pran 2 nonn nan epi polisye ap kraze madanm li. A wi pè jojo tonbe pou abitan wi li pa di 2 fwa la. Yo pran 2 nonn li epi yap kraze madan pè a ankò. Ah pa ete kilòt ankò, a ete kalson. Kounye a pa ete kalson lap bwè. Pa gen te kilòt. Ah koze te kilòt la sa pase mòd. Kounye a se te kalson pè a ap bwè. E te kalson lap bwè la. Polisye pran fanm pè a. Li di lap poste polisye a wi. M pa janm wèl poste l non. E pou poste l. Kè nou wè koze. Men timoun sa yo anraje pè kòman non kay 1 milyon dola pou timoun yo ap di w se ou pou pwòpte zèb se ou pou fè sesi nan kay 1 milyon dola ou fin achte a. Mwen poko menm sa menm. Timoun yo fè yon team, yo di yap fèm, yap fèm kite kay la. Ti samdi achte yon gwo chen. Lè yo pa la chen an chen an tande, lè m pa la chen an chen an tchipem. Ah timoun yo ki fè sa, timoun yo ki achte yon gwo chen. Gwo chen. Lè yo pa la chen an chen an tande. Mwen menm lè m di chen an, go back, chen an tchipem, chen an pran lim li lal fè zong li. Koze k gen isi. Sa vle di, depi w wè timoun nan achte chen epi plim chen tout kote menn vin fè kay la degoutan si yo pa pwòpte son kit malpwòp yo ye kòmsi yo bon bagay yo tou lage l nan salon an. Chantal vle se mwen k pou pwòpte l. 5 lan mèt plen asyèt sal youn pa pwòpte l. M di Chantal m pa ka rann timoun yo sèvis sa paske yo se 2 jèn demwazèl si yo manje nan asyèt se pou yo fucking pwòpte l. Yo pa ka chita la ap fè babi zuzu sou Instagram epi anndan lakay yo sal santi epi yo pa pwòpte e ou menm an kalite de manman k pou pwòpte. M di l ou pa feel like timoun yo ap pran avantaj de ou. Timoun Etazini renmen pran avantaj de manman yo menm chita ap jwe playstation, fè kaka, pran pòz babi zuzu epi se Chantal k ap peye tout bagay. M di Chantal m pa ka nan stipidite sa se pou mwen m ap pressure timoun yo tou. M di Chantal pwoblèm mwen gen a Chantal men pwoblèm mwen gen a Chantal. Chantal ap lache timoun yo, l ap pressure granmoun. Bay bòdè franchman. M pa t ap ri non. Mwen bagay la fè m mal. M di non. Epi menm timoun sa yo ap tande ti sa m di. Menm timoun sa yo ap rele polis pou mwen lè m sou. Mwen m di w lè kay la nan foreclosure a m ap travay tout summer pou m ede Chantal retire kay la nan foreclosure a. Kounye a pwòp kay la fèk sot pran foreclosure Chantal fè kalkil la. Guess what? Yo rele 911 pou mwen pandan m ap bwè. Kisa ki genyen nan bwè? Menm gen blan la grini la yo pran krak. E di, e bò kote, e bò kot moun sa yo ap dòmi la, moun ki pran krak, moun ki fou. Non, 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 yes, yes, se yon selil li ye, chak moun nan selil pa yo. Konprann? Yo bay manje, yo bay tout bagay. But, ou konnen m wo, m gwo nèg, kabann nan m pa renmen l, paske sa king size bed ak orthopedic mwen dòmi. Sa vle di, sa vle di kabann ou, wi, pa manti vre non, ou wo gwo vre. Sa vle di kabann yo mete a, li pa bon pou ou, li twò piti, kounye a ou oblije atè w dòmi. M oblije atè m dòmi, m ouvè dra m atè m dòmi. Oh, gad lavi. Poukisa, kisa m fè Pandan se tan w kite yon gwo kabann, pandan se tan w kite yon gwo kabann lakay ou men, li pa kabann ki plen limyè men. Rezon ki koz ke li mete m la, se paske tout kamera l yo ale New York, y al nan antèman. Sa vle di li menm pou Chantal santi l alèz, mwen menm mwen tankou yon devwa pou Chantal, pou Chantal santi l alèz fò tout jounen l ap veye twou bouda m. Lè w pale de kamera, e de kouzin ki gen nan kay la? 3 kouzen yo. 3 kouzin sa e 3 kamera yo ye? Yes, 3 kamera. Konprann? 3 kamera. Kòmsi tout jounen fò y ap veye koko manman yo. Nèg k ap pran fanm a pitit, ou mèt fè sa w vle. Ou mèt achte syèl la avèk tè a bay yon fanm ou pran avèk pitit, li p ap janm renmen w pase pitit li yo. Retounen nan kò John. Retande l. Depi w ap pran yon fanm a pitit, met sa nan tèt ou. Ou mèt achte syèl la, tè a. Mèt antere manman l, papa l. Pa gen anyen k ap fè l renmen, renmen w pase pitit ki sòti nan vant li. E si ke ou poko prè pou w viv avèk sa nan tèt ou, pa pran fanm ki gen pitit. Ah, w ap byen pale. W ap byen pale la. Ou wè kote gen papa ki gen pitit li, li antre nan vi yon fanm, li bliye pitit li pou fanm. A m ap pale w de papa ki manfouben. M pa pale w de papa tankou m, papa tankou lòt moun ki konn enpòtans pitit yo. N ap pale de papa ki manfouben. Gen de nèg depi w wè yo antre nan vi yon fanm, yo gentan bliye pitit yo, yo bliye mizè yo te pase pou yo te gen pitit yo. Se menm jan an tou fanm nan li menm pa gen anyen k ap fè l renmen w. M pa pale de tout papa non pase gen nèg mwen menm espesyalman m ta yon fanm, m wè w sòti pou w vin entewonp ou ka, m ta yon fanm, m a yon fanm m pa gen pwoblèm pou entewonp mwen nan yon seri de bagay avèk manman pitit mwen. Men m a yon fanm, pitit pa m m pa pale de li, menm pou jwèt, paske pitit pa m rete pitit pa m. Kòrèk. Pa gen dout nan sa, ou pa bezwen poze kesyon. Chache erè pa gen erè.